Medam e mesye, bonswa. Kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Donk, jodi a, nou pote yon nouvo ribrik pou ou, ki se yon ribrik evanjelik, kote nou menm nou pral chante pou nou kapab bay Bondye, li menm sèl li merite tout glwa. Donk, avan menm nou kòmanse chante, n ap anonse ou semèn k ap vini, n ap gen yon nouvo ribrik ki se Pòtigè an kreyòl. Ke ou menm ki ta renmen pale pòtigè e ki gen difikilte pou pwononse mo yo, ou kapab al swiv avèk nou e nou kwè ke ou p ap regrèt. Prends ma vie dans tes bras, ô Jésus tendre ami, car de toi jaillira la seule source de vie. Porte-moi dans ma foi, quand ton amour sera. Ô Seigneur, guide-moi par ta main. Ô Jésus tendre ami, mon fidèle soutien, éternel, infini, Roi divin, porte-moi dans ma foi, quand ton amour sera. Ô Seigneur, guide-moi par ta main. Si parfois j'ai troublé, égaré, confus, des tourments et douleurs qui essayent mon cœur, tu demeures avec moi, car tu m'aimes, Jésus. Grâce à toi, je triomphe sans peur. Ô Jésus, tendre ami, mon fidèle soutien, éternel, infini, Roi divin, porte-moi dans ma foi, quand ton amour sera. Ô Seigneur, guide-moi par ta main. Dans ma vie aujourd'hui, rien n'est vil, tout est vain. C'est la mort en esprit de l'humain en humain. Mais quand je t'ai rencontré, toute ma vie a changé. Tu m'as ressuscité, libéré. Ô Jésus, tendre ami, mon fidèle soutien, éternel, infini, Roi divin, porte-moi dans ma foi, quand ton amour sera. Ô Seigneur, guide-moi par ta main. Ô Jésus, tendre ami, mon fidèle soutien, éternel, infini, Roi divin, porte-moi dans ma foi, quand ton amour sera. Ô Seigneur, guide-moi par ta main. Ô Seigneur, guide-moi par ta main. Ô Seigneur, guide-moi par ta main.